An Japon gen yon lwa k pase ki rele Metabo. Gouvènman peyi a entèdi pou yon moun pa dwe sipoze gwo, e si w rive gwo, ou ka rive pran prizon pou 5 an. Mondyalman, ze se youn nan nouriti ki pi benefisye sante nou epi sèvo nou. Ze gen 6 gram pwoteyin e anplis li gen vitamin A, B, D epi E. Ze se yonn nan meyè nouriti pou moun ki soufri anemi. 3 rezon ki fè ke ou dwe sipoze manje ze chak jou. Premyeman, li ede sèvo w devlope pi byen. Pou kantite pwoteyin ze genyen ladan. Li moute defans ou kont anpil maladi epi l pèmèt ou pa malad fasil. Let's go!